Moun ki ban mwen la di m ok m al fè travay lendi. Kontab la rele m nan telefòn li di m fò l fè bagay avè m wi. E vre? Wi. Nan makèt nan kapital la wi. Wi, nan makèt nan Dèlma a la. Ou pa ka site non l? Non, m pa site non l non. Avèk Ayiti 109 ou la m pa janm al travay. M pa bezwen travay. Depi m gen Ayiti 109, m ap travay Ayiti 109. E kisa sa di w lè konsa? Lè sa rive, sa sa di w? Non, sa pa fè m ni cho paske m pa pral sòti ansanm avè l. Li mande m sòti, li di m l ap tann mwen tèl kote. M di sa m pral fè, m pa gen randevou ansanm avè w. Li di m non, fò nou sòti avan pou vin travay lendi. E vre? Kounye a ou pa janm travay? M pa janm al travay. Bon, m aprann metye m, m al lekòl. Kidonk ou se yon fi ki konn dwa ak devwa, ou respekte tèt ou, ou pa ka al kouche pou jwenn travay. M pa ka kouche pou travay, m pral redi travay pou m al kouche yon nèg. Pou m fè de djòb. Voilà, mèsi. Dakò. Ke lè yo depoze CV, non sèlman yo fin depoze CV a, epi yo mande yo pou yo abize yo seksyèlman. Bon, nou kapab di yon kesyon back 3, ou konn sa sa vle di? Wi, lè medam yo pale de back 3, sa vle di non sèlman ou fin bay papiye ou depoze CV w, ou di men sa w te etidye, epi pou yo ba w travay la, yo chwazi kòmsi fò yo kouche w. Fò yo al kouche avè w? Wi, sitou lè yo wè medam yo byen kanpe, byen anfòm, yo wè fò yo kouche pou sa. Kòman w wè sa nan sosyete? Li pa nòmal. Li pa nòmal. Li pa nòmal ditou. Sa vle di CV a pa vle di anyen. Se bak 4 la ki pi enpòtan. Bak 3 ki enpòtan? Bak 3 ki pi enpòtan. Non, wi li pi enpòtan paske li pa nòmal. Li pa nòmal kòmsi ou mande moun nan kòmsi pou kouche li, ke se pa, li pa aksepte, li pa aksepte sa, men li oblije fè l paske jan bagay yo ye a, paske li bezwen travay la ki pou ede l. Antanke yon moun ki pa viv viktim de sa, pwofite lanse yon mesaj ansanm avèk tout otorite nou, e tout direktè, tout antreprenè nan jounen jodi an, 8 mas kòm jou entènasyonal nou menm fòk dwa nou respekte. Lanse yon mesaj non. Bon, m ta swete ke yo pran sa o serye. Si yo pa mande bak 3. Krèy? Eksplike nou sa krèy la. Yo konnen pase m. Yo konnen. Kisa bak 3 ye? M pa konnen. Ou pa konnen? E krèy la, sa krèy la ye? Krèy, yo mande pou m vin a lòt zanmi m genyen, pou m jwenn djòb la, fòk mwen vin a lòt zanmi m fè cho pou yo, krèy, lè sa m ap jwenn travay la. Ay m se chome pou m pa ka travay paske m pa vle fè krèy. Nou pa dakò, nou pa dakò. Dwa nou se pou nou travay, pou nou jwenn lajan, pou nou okipe pitit nou, pou nou bay pitit nou manje. Se sa k fè tèm nan di, Menm gen diplòm mwen la m pa ka travay. Fò w kouche avèk yon moun yo ba w yon vye bout travay. Fòk fanm ladan. Refrijerasyon, klimatizasyon, travay gason, travay yo te di pou gason fè. Mwen, mwen se yon fanm mwen chwazi fè l. Mwen egal avèk nenpòt gason li la. Ou di lè w al mande travay, yo mande w bak 3. Bak 3, sa w di li ankò? Fè sèks avèk moun nan. Nou pou nou di jodi a, paske se fèt nou, jodi 8 mas la, se jou sa yo ba nou pou nou di kisa nou vle. Sa vle di CV a pa gen grenn enpòtans. Li pa vrèman gen enpòtans. 8 mas la ye. 8 mas la se yon jounen. Pou mesye yo ret lakay tou, pou yo lave, fè manje, pwòpte timoun yo, okipe kay lan. Nou menm fò li lè tou pou nou sòti, pou nou al travay. Ou konprann, pou nou gen libète pa nou. Jounen jodi an, se sa k fè Ayiti se Ayiti 109 mete pwogram fanm sa. Pou tout fanm gen menm dwa avèk tout gason. Fòk fanm ladan l. Men èske fanm yo pral travay pou yo okipe gason an? Bon, kòman sa? Ou serye? Nou pa gen pwoblèm, non, nou pa gen pwoblèm, paske se nou tou lè de. So, ou ka fè yon bagay, mwen ka fè l tou. Ok? Sa vle di ke si m ka fè, si timoun nan ap kriye la, but ou ka chanje l. Wi, ou ka netwaye l. Mwen menm tou, cheri. Ou ka pase mòp tou. M ka fè tout bagay. Wi, jan m ka pase mòp la, ou ka pase mòp tou. Paske, imajine toi byen, nou fè manje, nou lave veso, nou pran doulè. Tout bagay se sou kont nou, se sou do nou yo ye, nou pa kapab ankò. Nou pral pouse bouwèt nan lari an pou. Kòman sa? Nou pa gen pwoblèm. N ap fè. Men fò w konnen gen yon lè pou nou, yon lè pou gason tou. Tout bagay fanm ka fè. E si gason pa konn lave, si yo pa konn fè manje? Bon, gen de gason ki santi se pa anyen y al fè, non, yo chita al chita nan baz al bay blag sèlman, wi. Wi, epi fanm menm chita la ka bourike. E si yo pa ka fè travay ou mande pou yo fè a? Pou kounya la cheri nou revòlte. Nou revòlte cheri. Fanm gen dwa pou fanm ladan l. Gen menm dwa avèk tout gason. Tout fanm ladan l. Ayiti 109, tout fanm ladan l. Fòk fanm ladan l. Aktyèlman la, kote mari w la? Kite lakay la fè manje, kite tout? Egzakteman cheri, paske cheri nou vin nan yon aktivite. Wi. Nou vin nan yon aktivite fanm. Li rete lakay li cheri, l ap fè manje. L ap fè manje. L ap chache pitit mwen lekòl, l ap fè tout bagay. Tout bagay nèt. Mèsi, mèsi. Dakò, Fanm yo, e pa vre? Se amelyore sitiyasyon fanm yo. Nou ta renmen Ou konn sa k bak 3 a? Amelyore. Ou tante mande travay nan antrepriz deja, kijan sa ye? Dènye fwa ou depoze CV nan yon antrepriz, se kòman sa te ye? Yon lidè ki la, ki ansanm avèk nou, ki ap soutni nou, ki ap ede nou fè vwa nou pa pase, paske sèl nou menm nou pap ka fè l. Pou nou pa fè jalouzi. Jodi a ki jou? Jodi a se 8 mas. E kisa nou di nou menm medam yo, fòk fanm? Fòk fanm? Si pou fanm ladann, kisa pou nou fè? Se pou nou òganize nou, pa vre? Ok. Jodi a se dwa de fanm e pè entènasyonal. Se an 1975, kote ke Lòganizasyon dè Nasyon Zini te kòmanse selebre jou sa a, ki jou Journée Internationale de la Femme, Jounen Entènasyonal Fanm yo. E kisa ki te apwouve? Se te dwa dè fanm et leur participation à la vie politique et économique. Se dwa fi yo nan vi ke n ap viv la, nan vi sosyal nou, nan pati ekonomik la, se sa ke nou menm nou la pou nou defann. E chak ane, Nasyonzini bay 8 mas sa yon sigle, kisa l ye? Se yon tematik ke li bay. Se E kòman yo defini tematik sa? Se pou un monde digital inclusif, innovation et technologie pour l'égalité des sexes. Kisa nou wè nan tèm sa ke Nasyonzini bay ane sa? Tèm 8 mas sa 2023, li Inovasyon, teknoloji pou legalite dè sèks, tèm sa li asosye avèk yon tèm propriétaire de la 60e section de la Commission de la condition de la femme, à savoir l'innovation, le changement technologique et l'éducation. Kisa nou wè nan edikasyon? Defwa, medam yo konn vle avanse, men yo manke, kisa yo manke? Edikasyon, yo manke edike. Nou menm, wòl nou se edike medam yo, fè yo konn dwa yo, fè yo konn devwa yo, fè yo konnen ki kote dwa yo kòmanse e ki kote dwa yo fini. Kisa dwa fi ye? Dwa fi se, nou mande tout, ki dwa nou genyen? Dwa nou, nou mande se dwa lasante, dwa pou nou travay, e lè nou mande dwa pou nou travay, se travay sou tout fòm, se pa nan bagay tizonnay, lè ke pou nou al travay, epi pou patwon ap mande nou lòt bagay, non, sa nou pa dakò, nou pa dakò. Kòmkwa, ap mande medam yo lòt bagay pou yo fè lòt travay, nou menm medam yo kisa nou di, nou pa dakò, paske nou gen dwa nou, e jou nou, nou gen dwa nou, fòk nou travay. E pa vre medam? Fòk nou travay nan sosyete a. E nou gen pitit nou pou nou grandi, pou nou bay edikasyon, pou nou fè tout lòt bagay pou timoun yo. Sa vle di nou menm nou gen dwa nou, dwa nou se pou nou travay, dwa nou se pou nou gen sante. Pandan w ap pale a, patwon yo mande yo kisa pyès, pyès oubyen CV, kisa yo mande? Medam, kisa yo mande nou lè n al travay? Non, non, yo mande, kisa yo mande? Èske se CV pyès? Hein? Nou fòk nou pale, jodi a m pa ka pale pou nou. Medam yo. Yon mouvman ki rele Cash pou lapè, ede moun ki nan nesesite peye kay, ede jenn fanm ak jenn gason antre nan fakilte, pote soutyen ak jenn bachelye aprann yon pwofesyon pou yo pa tonbe nan vye bagay. Kèlkeswa kouch ou te ye, kit ou te rich, kit ou pòv, nou pa bezwen konnen nan ki klas sosyal ou sòti. Nou aprann ou viv ansanm nan respè youn pou lòt. Ayiti 109 kwè nan valè ak kapasite chak moun. Nou kwè tou, tout moun se moun e nou kwè nan moun, nan travay respè pou fè yo respekte lòt nan lòd ak disiplin. Reginald Chevalier kwè nan fanm anpil. Paske fanm se pote chanjman, fanm se poto mitan, fanm se lavi. Se sa k fè nou tou pwofite mouvman sa ki di fòk fanm ladan l. E nou konnen nou menm fanm, nou se fanm de pye pantalon. Paske se nou menm ki jwe wòl papa, nou jwe wòl manman. Se sa fè nou fè slogan sa, nou di, fòk fanm ladann.